M di, oh! Gad on nannan, gad on langyèt. Aprè de twa mwa, m wè Widiana di, yo t ap mande pou mwen, mwen te nan kaka, men m tounen. Lè m gade m wè Widiana ap pull up sou mwen a piman konsa. M wè Widiana ap pull up. Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl lan, like videyo sa, pataje l, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. E se paske se pandan Kada boykote ti pwodwi gwo bouda m nan, and then mwen di mezanmi, fò m sòti yon pwodwi e mwen k pou fè l. Mwen se yon moun ki renmen konfiti anpil, m konn fè konfiti, m ta pral fè konfiti, epi mwen di ah pa gen bagay chadèk isi, bagay konfiti m renmen yo m pa jwenn yo. M ta pral sòti konfiti. Epi m di ah m pa renmen manba, m alèji a manba, m pa pral vann manba. M pa ka vann yon bagay m pa renmen. M ap panse yon bagay pou m fè. M di, a m pral fè yon restoran. A m wè tout ti jèn yo se restoran, restoran anvan 1. Oh, congratulations, yon restoran ouvè. M di m renmen fè manje wi, m ka fè restoran wi, but m pa panse fè restoran kounya. M bezwen yon bagay pou m vann sou TikTok shop lan. Epi se menm moman m ap chèche sa m wè moun pa vann, sa m wè moun pa vann. Epi m wè piman, m pa wè Ayisyen ap vann. M pa wè kenn moun ap vann piman. M ale nan TikTok shop menm, mwen gade, mwen ekri piman. Mwen wè se sèlman blan k ap vann piman. Sèlman etranje k ap vann piman nan TikTok shop. M ekri piman Haitian, m pa jwenn kenn moun. Haitian spicy sauce, nada de bueno. M ekri Haitian food, chicken, bagay, nada. M ekri m vire TikTok shop tèt anba. Se kèk moun, m te wè 2 moun t ap vann epis ladann. M annik sòti ti mak la, van an chalè, piman spicy sauce. Oh oh! Nan yon semèn, nan yon mwa, nan 2 mwa, m wè lè m al nan TikTok shop, m wè plen machann piman. Ou fenk resevwa l cheri, goute l pou di m sa w panse. M wè plen machann piman. M di oh! Gad on nannan, gad on langyèt. Aprè de twa mwa m wè Widiana di, yo t ap mande pou mwen, mwen te nan kaka, men m tounen. Lè m gade m wè Widiana ap pull up sou mwen a piman konsa. M wè Widiana ap pull up. M annik fè on live mwen di konsa. Mezanmi, yo kenbe TikTok mwen a 35 mil dola. Li pat janm 35 mil dola, se mwen ki te mete sou kòb la. Paske lè m ap bay kantite kòb, m toujou bay yon ti bagay anplis. Li pat 35 mil dola vre. Èske nou te wè m te janm vin moutre nou foto 35 mil dola? E masisi m ye, m bay yon ti manti. Li pat tout kòb sa vre. M parèt m fè yon manti, m di, mezanmi yo kenbe TikTok mwen a 35 mil dola. Manti! Li pat 35 mil dola. Yo bagay TikTok la a lajan m sou li vre, men li pat tout kòb sa. Ki lè m te kòmanse vann li an pou m te gentan gen 35 mil dola? Epi menm kote a, m annik pale zen 35 mil dola, ti kòb maka, ti kòb pwoteyin man, ti kòb te a, melanje a yon ti piman m te vann sou TikTok. An an! Lè m gade machann piman yo tande 35 mil dola, yo panse se vre. M wè tout machann piman tounen. M wè tout machann piman, m di, ah! Gad yon manti m al bay. Zen 35 mil dola fè tout machann piman yo panse nan piman ki gen 35 mil dola. Kounya, kounya la menm mwen, lè m gade m wè, mwen, men mwen tounen, mwen rive, m gon mizik wi, mwen pat la, mwen te nan vakans, lè m rive, gon mizik m wè yo poste, y ap tounen a piman, ay gade sa, m di oh! E vre li te konn fè ti piman anvan vre, but li p ap rete nan biznis piman paske yon ti moun fou li ye. Jodi a l ap vann sa, demen l chanje. M di, mwen menm mwen k machann piman sou TikTok la, m p ap lage. Menm si m te leve yon jou m te vann yon sèl grenn m ap kenbe avè l. Menm si m te leve yon jou m pa t vann m ap kenbe avè l. Menm si m wè yon machann piman vini l vann pa l la a 2 dola, m ap fout vann pa m nan 1 dola. E pou m kenbe l, paske m renmen sa m ap fè a. Nan lavi, chèche bagay ou renmen pou fè. Lavi a di fò w tchigèt bouda l, fò w tchigèt bouda l, fò w tchigèt bouda l. Men, lè w ap tchigèt bouda lavi, toujou chèche yon bagay pou w kapab fè, pou w gen opsyon, pou w renmen. Wè, whatever biznis w ap fè, w pa renmen l, ou p ap kenbe l pou toutan. M pa gen pasyans. M te ka al aprann met lace. M pa gen pasyans. Paske yon mach, yon moun k ap vin peye yon nan men m ap bat, ap kenbe m y ap bat mwen byen bat paske yon jou m ap nève pandan m nan tèt ou, m ap fè danfans lan m ap wè m pa ka fè l byen. M ap tonbe joure w ap mare goumen avè m. Paske depi w wè m pa ka fè bagay la l nève m. M fè sa m ka fè. E manje m konn fè, e manje m renmen fè. M chèche yon bagay ki gen manje ladan l pou m fè. On sèl fason yo ka bòykote w nan sa. Sèl si w fè l pa gou. Depi w fè l pa gou, moun p ap achte nan men m. Men depi w fè l byen w ap jwenn kliyan. Menm si te gen 10 machann piman m ap vann. M ap vann menm si te gen 25 machann piman m ap vann. Okontrè m p ap janm gen a machann piman. Timoun ou konnen gon machann epis, yon machann piman ki ekri tiktok, ki di tiktok se logo l m ap itilize, ki di li trademark bagay li pou l te ka fè tiktok desann biznis mwen, l fè sa yon premye fwa. Yon ti malpwòpte, m pa konn kot chawony sa sòti. Ayisyen pa menm konnen l menm kalanbè sa k ap fè kaka. Li genlè te bezwen panse m te pral fè zen avè l pou m ba l viziblite nan chawony kaka l ap fè a, m pa okipe l. Li parèt li ekri tiktok, li ekri tiktok, li di trademark li. Oh, l ap rele avoka l, m ap itilize trademark li. Mezanmi, fèy epis yo wi ki trademark la. Fèy epis yo. Li fè sa yon premye fwa, TikTok ekri m, TikTok di m konsa, moun sa di m ap itilize trademark li. Mwen di TikTok, mezanmi, se fèy epis yo, m fè foto yo, mwen travay flyer m pou m mete sou bokal epis mwen. Why m ap itilize trademark yon moun? Kòman m fè? Paske se Haitian, se Haitian food, w ap toujou mete Haitian sou bagay ou. Haitian nan se Haitian mwen mete Haitian sou afè m. What's going on? Kounye a l fè m sa yon premye fwa. M retire sa l di m ap itilize ki se pou li a. Li wè m ba l vag. Oh oh! Li ale ankò, li pran yon lòt pwodui wè m gen k ap vann anpil sou TikTok lan, li ekri TikTok menm bagay la. M di, oh sa p ap pase cheri. M annik pran nimewo trademark pa m nan, mwen voye bay TikTok, mwen voye foto bokal mwen, mwen pa retire pwodui an. Mwen voye foto bokal bay TikTok, mwen voye bagay trademark mwen bay TikTok. Tout afè m nèt! Epi TikTok annik mete approve siksè, pwodui m rete lagrenn nan bouda l. Panse w se yon fanm sòt. Depi yo pale de ti mo anglè, lè y ap fè chawony videyo fè de ti mo anglè, yo panse yo ka jete biznis ou paske yo te nan peyi a anvan w. Lè menm kote a m voye tout bagay mwen bay TikTok, TikTok di ok tout bagay bon, approve, li pa ka jete pwodui m nan ankò. Epi m di TikTok, bon m di w yon bagay. Lè w wè yon moun vini, l ap fè manti sou yon moun, gade konbyen pwodui l vann nan yon jou. Gade depi kilè shop li a te la, ki shop ki fè plis siksè, kiyès ki ki vann plis, ki pwodui ki pi bon. Konsa m di, m di, m ekri mwen menm. M ekri tout an espanyòl, m tradui an anglè voye bay TikTok. You need something about this? Pase cheri. Oh wi, m pral fè l pou kounya. Pase. Pase my love. Wi timoun, gen moun ki mechan, ayisyen mechan. Li fè l yon fason pou l dekouraje m. Mwen fè screen nan m voye bay madam touye m. Mwen di madam touye m, bon m vire nan bò sa timoun. Paske kizin nan m t ap, yè m te gen bouyon ki te fèt timoun. Li pa fin bay. Mwen voye bay madam touye m, mwen di madam touye m, men sa moun nan fè. Madam touye m di, oh. E nap priye pou li Djoulie m konnen map priye pou li mwen Madam Toyem toujou ap priye mwen e kòmsi dam nan se manmanm li ye Madam Toyem di map priye pou moun nan pa dil anyen Djoulie pa al nan diskisyon kitel fè sa m di wè menl fèl ankò madam Toyem madam Toyem di ah sa se twòp fè sa wap fè a cheri ekri tiktok m annik ekri tiktok m voye pwodwi m fè kenbe pwodwi m nan menm m voye trademark mwen bay tiktok m voye ti bokal piman m ti bokal epis mwen bay tiktok Mwen di, mwen, mwen, men mwen, men pwodwi m yo, men sa m mete, men sa m mete. Kounye a TikTok annik kite pwodwi m yo trankil, li di, apil full succès. M pa konn sa TikTok t al di l apre sa, apre desepsyon sa. Pou l kite, a vle di TikTok la e pou yo sèlman li ye yo k pou viv. Nou menm ki gen panse fè TikTok shop ki gon pwodwi nou konnen ki se brand nou. Nou konnen mak sa se pou nou l ye, trademark li.